M pral di w fanm Ayiti ou renmen avè m pandan m Etazini. Come on, man. A mon âge, 36 ans, m pral fè yon relasyon long distans. E m pa konn kilè m ap gen papye m antre Ayiti. Kounya m mete yon fanm Ayiti sou espwa m. Se yon foli l ap ye. Relasyon. Se yon foli. 36 ans, m pral mete yon fanm 4 ans ap tann, 5 ans ap tann. Non man, 2, 3 ans ankò fò m gentan marye man. M fè yon vi man. Ok, tande. Èske fòk moun nan deja rezide lòt bò a oubyen fòk moun nan rezide oubyen fòk moun nan menm si se gen ti pyès, whatever, nenpòt jan. Li pa bezwen rezide paske m panse ke se pa pa bezwen fanm pou papye. Se pa papye m pral chache nan men fanm. M pral bezwen vwayaje, m pral bezwen dis, m pral bezwen dat. So, dayè m pa gen fanmi Ayiti ankò men. Sèl pitit mwen m gen Ayiti men. Ok. An ta monte mete m a 50 ka jèm. Ok. Bon moun nan anba pye m. Ase men yon nèg bra kale m. Ma yon nèg k ap dòmi, fò fanm mwen anba pye m frè m. Kote m. Oh, oh, on nèg bwa kale w ye. Non, men gade m pral nan. Sa vle di fòk moun nan bò kote w pou fonksyone. Of course! Kounye a m pral rete nan fanm ap Ayiti, Sendomeng, griyen l, griyen l, griyen l. Kounye a griyen. Non man, fò moun nan bò kote m lè m pase m manyen bagay mwen, bagay, bagay. Non men, non, non men sa pa pwoblèm tou non. Si moun nan toujou fè lavwa nan telefòn moun nan, ou jwenn moun nan, sa pa pwoblèm tou. Bagay sa yo m gen plis ke 2 ane m ap fè yo, but m tired. Ok. Ayiti, w ap chèche yon moun ki Etazini. Ayiti pa ladan l. Moun pa Etazini pou ye, se la m prale. Yon bon vye malerèz, w a bezwen limenna, w a bezwen zong chech. Bon, tan mye si w te pi senp. Men m just bezwen moun ki vle viv, man. Moun ki vle viv. Of course. Ok.